Jovenel Moïse. Nou di konsa, Jovenel Moïse se du passé. N ap raple tout moun, yo gen yon koken y ap jwe la, kote yo ap kenbe, y ap di w, y ap fè Jacques Guy demisyone, yo p ap fè l demisyone, se pa vre. Se koken y ap fè pou lè yo fè Jacques Guy demisyone, pou yo ka di yo bay yon bagay. Nou pa konn mesye sa yo rele Jacques Guy Lafontant an. Nou pa konnen l. Nou konn yon sèl bagay, se Jovenel Moïse, Jacques Guy Lafontant, tout gouvènman nou pral voye ale nan wikenn sa la a. Wè. Wi, se vre. Fòk nou klè, nan wikenn sa la, Jovenel Moïse dwe ale. N ap di operasyon ki pral demare la, i rele operasyon souke branch pye bwa. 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 Paske Jovenel Moïse tonbe deja, Imul tonbe, s on ti branch ki kwoke l on kote, nou pral bay yon ti tchikin, yon ti pousad pou nou lage Jovenel Moïse atè. N ap di pèp la, barikad yo pral remete la. Sèl diferans ki pral gen nan barikad sa yo, yo pral pi wo! Barikad wikenn sa pral pi wo! E n ap di pèp la, se la solidarite. Pa gen nèg k ap kite barikad ou kounya. Yon nèg grangou, voye yon lòt nèg al achte yon manje ba ou, rete siveye barikad ou. Yon nèg ou swaf, voye yon nèg al pran dlo pou ou, rete siveye barikad ou. Paske Jovenel Moïse, nou p ap kite Jovenel Moïse dòmi. N ap di paleman an, nou tande y ap pale de Guy Lafontant, afè paleman pa enterese n.